Yo rele l berejèn mawon oubyen berejèn sovaj. Gen kote tou yo rele l zanmorèt. Se yon richès pou sante nou. Ki bon anpil pou medam k ap bay anpil san lè yo gen règ yo, medam ki an pèdisyon, medam tou ki règ la vini lè l vle. Ou menm ki gen san lè l resi vini an l pa vle kanpe, ou gen gwo doulè, ebyen sèlman zanmorèt la ka trete w. Zanmi m yo pa bliye nou sou kanal pa nou an ki se Nèg Mawon TV e nèg kap pale a se SMOG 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 Baby pa bliye ou menm tou ou ka kontribye nan bèl travay sa kap fèt sou entènèt la paske sante w se pi gwo priyorite m. Pou sa nap envite w like, pataje e kòmante. Fi ki gen pwoblèm òmon ki pa ka fè pitit. Gen de fi ki vin fè sa yo rele anemi kwonik akoz de twòp san yo bay lè yo gen règ yo. Ebyen, zanmorèt se solisyon. Zanmorèt jounen jodi a vin trè rar. Yo vann ni sou Amazon, anpil moun Ozetazini tou pwodui l lakay yo pou vann. M pa pral di w pral jwenn ni fasil fasil nan raje, men li pa enposib pou jwenn ni nan raje bò lakay ou. Zanmorèt bon anpil pou ou menm ki gen pwoblèm nan matris. Zanmorèt elimine toksin nan kò w, vye fè, vye aliminyòm ki antre nan kò w apati de sa w manje, sa w bwè e sa w fimen. Zanmorèt detwi tout viris ki ka koze kansè nan kò nou. Li genyen tou aksyon anti-enflamatwa, dijestiv, diretik, li pa vle wè lafyèv, li pwoteje fwa nou e li se yon vrè tonik vaskilè. Si w itilize zanmorèt jan nèg mawon pral eksplike w la a, ou pral elimine H. pylori, sa yo rele w Helicobacter pylori a, ou pral elimine konstipasyon, ou pral elimine azi, gastrit, avèk ilsè. Zanmorèt ogmante sistèm iminitè w ki pral konbat rim, grip ansanm avèk tous. Ou menm ki gen kis, ki gen kansè nan tete, ki gen kansè nan san, ki gen kansè nan zo, medam ki gen fibwòm, myòm, kis ki gen difikilte pou fè pitit, ebyen men solisyon natirèl mirak petèt ki pap koute w yon santim nan. Ou menm ki azmatik, kèlkeswa jan ou itilize zanmorèt la ebyen se solisyon rapid. Zanmorèt pa vle wè sa yo rele asid irik. Kòman w ka itilize zanmorèt la? W ap bezwen fè te ansanm avèk fèy zanmorèt la, oubyen w ka pran fèy zanmorèt la ou mete l sèch, lè fini ou pile l oubyen w blende l pase l nan paswa, fè l fon poud, ebyen poud sa ou pral mete yon ti kiyè nan tout manje ke w ap manje. Ou ka pran grenn zanmorèt la tou, ou blende l, ou fè ji avè l, ou bwè l 2 fwa pa semèn. Ou ka seche grenn zanmorèt la tou, ou pile l, ou fè poud avè l. Konsa tou ou ka mete grenn zanmorèt la nan legim, nan manje ke w ap manje. Ou gen san w ki sal, bouton avèk tach ap leve sou po w, ebyen konsome zanmorèt. Li vrèman fasil pou gen yon pye zanmorèt lakay ou. Kèlkeswa grenn ou plante, li leve byen fasil. Ou menm ki pa fè sik, ki pa fè dyabèt, ki pa gen pwoblèm ak alkòl, mete zanmorèt la tranpe nan yon boutèy oubyen nan yon bokal epi ajoute diven blan ladann. Kite l poze pou 3 jou, aprè sa w ap kòmanse bwè l. Ou menm ki gen difikilte ak alkòl, e ou menm ki pa vle bwè bagay dous, kisa w ap bezwen? W ap bezwen etwaye zanmorèt ou a byen etwaye. La a nou genyen ji rezen, san alkòl e san sik. Koupe zanmorèt ou yo an 2, mete nan demi boutèy ji w la. Fòk grenn zanmorèt la pa gen dlo sou li, fòk li sèch. Ebyen zanmi m tretman mirak ou a gentan prè, konsève l nan frijidè. Si w renmen videyo nèg mawon yo, pa bliye like, pataje e kite kòmantè w.